Salut et bienvenue sou chanèl Olgen Succès a. Nan video jodi a nou vin prezante w 10 restoran ki pi etranj nan mond lan. Fin gade video a jiska la fen pou ka konn tout bagay. Pa ezite like video a e si w nouvo sou chèn nan pa bliye abòne epi aktive siy notifikasyon an pou w pa rate pyès nan video nou yo. Heart Attack Grill. Restoran sa sitiye Las Vegas Ozetazini. Lè w ap antre nan restoran sa, se yon bagay ki vrèman amizant. Yo akeyi w se kòmsi se nan lopital ou t ap antre. Moun k ap sèvi moun nan restoran sa abiye tankou se enfimyè. Yo abiye kliyan yo tankou moun ki malad. Manje yo fè nan restoran sa diferan de tout lòt restoran yo. La Bassine Waterfall. Si w se yon moun ki renmen dlo, restoran sa fèt pou ou. Restoran sa sitiye nan peyi Filipin. Restoran sa sitiye bò yon kaskad. Pandan w ap manje, dlo ap koule anba pye w. Se yon andwa ki atire anpil touris nan mond lan pou fason ke li fèt la. E pandan moun yo ap manje nan restoran an, yo ka tou benyen si yo vle. Marton. Restoran sa sitiye nan peyi Tayiwonn. Lè w ap manje nan restoran sa, ou pa chita sou yon chèz nòmal. Men pito se sou yon twalèt ou chita. Twalèt sa yo fèt tankou yon chèz e nan restoran sa, fason moun yo fè stil manje yo a yo diferan pa rapò a lòt restoran yo. Tout pla yo prepare yo gen yon fòm trè biza. E lè y ap sèvi w manje nan restoran sa, yo ba ou l nan yon kabare ki vrèman gen yon fòm trè etranj. Yunessun Spa. Nan restoran sa, pandan w ap manje, ou ka tou ap benyen, men se pa nan dlo, men se nan diven avèk te. Ou ka chwazi benyen nan pisin ki gen diven sèlman oubyen te sèlman. E rezon ki fè moun yo benyen nan pisin nan, se paske yo vle rete an sante. Lè ou benyen nan pisin ki gen diven oubyen pisin ki gen te a, li ede w goumen kont vyeyès, li fè w pa granmoun rapid. Vertigo. Si ou se yon moun ki renmen gen tèt vire, restoran sa se yon restoran pou pa al manje ladann oubyen vizite. Li sitiye nan yon peyi ki rele Tayland, restoran sa sitiye nan yon andwa ki vrèman trè wo. Restoran sa trè enkwayab, restoran sa pi wo pase tout bilding ki bò kote l yo. E lè w ap manje nan restoran sa, ou ka wè machin k ap pase anba. The Rock. Restoran sa sitiye nan peyi End, se yon restoran ki enpresyone anpil moun. Li enpresyone anpil moun fason kote li sitiye a e pou fason w ale ladann nan. Pou ale nan restoran sa, swa ou mache pou rive ladann oubyen ou naje. Centre de Prison. Restoran sa sitiye nan peyi End e se yon restoran ki vrèman biza. Lè w al manje nan restoran sa, gen yon fason ki trè biza ke moun yo sèvi w manje. Lè w ap antre nan restoran sa, yon polisye mennen w al manje sou tab ou. Epi li mete w nan minòt. E apre sa, li ale dèyè menye a pou w chwazi manje ke ou vle a. Kote ke yo mete w manje a, se tankou yon prizon. Café Incan. Restoran sa sitiye nan yon vil nan peyi Vyetnam ki rele Ho Chi Minh. Se yon restoran ki gen 3 etaj ladann. De premye etaj yo fèt menm jan ak tout lòt restoran n ap wè yo. Twazyèm etaj la diferan de tout lòt restoran yo. E li atire anpil moun pou fason ke li fèt la. Pandan ke moun yo ap manje nan restoran sa, pye yo inonde avèk dlo. E nan dlo sa plen ti pwason k ap naje ladann. Se yon restoran ki atire anpil moun. Eat in the Sky. Restoran sa diferan de tout lòt restoran yo. Li sitiye Las Vegas, nan peyi Etazini. Lè w al manje nan restoran sa, yo mete w chita sou yon chèz, apre sa, yo leve w anlè sou chèz la. E chèz sa rete sispandi anlè a. Yo sispandi anlè a a yon wotè ki evalye a 45 mèt. Lè moun yo chita anlè a, yo atache ak yon senti de sekirite pou yo pa tonbe anlè a. Restoran sa gen plis pase 9 an depi li egziste, poko janm gen yon aksidan ki rive pyès moun nan restoran sa. Ithaa. Restoran sa sitiye nan peyi Maldiv, li te konstwi nan ane 2005. Se yon restoran yo konstwi anba lanmè. Li se youn nan restoran ki pi bèl nan mond lan. Restoran sa kouvri avèk anpil vit. Lè ou anndan restoran sa, ou ka ap manje epi ou wè pwason k ap pase nan dlo a. E li se youn nan restoran ki pi chè nan mond lan. Se la mwen mete yon fen ak videyo a, m ap di w mèsi paske w te fin gade l. Fè nou yon kòmantè pou di nou nan tout restoran sa yo ki restoran ou ta renmen vizite. Mèsi, a la pwochèn.